Mezanmi, sa m vle di w ankò, jan w wè m di w la, si nou te pran tan nou ap li listwa, se pou sa yon moun san istwa, se yon moun pèdi, se pou sa yo vle retire listwa nwa, but nou menm nou gon listwa. Yo pa ka anlve listwa ayisyen. Listwa w se lavi w. Dikou, si nou te konn gade kijan esklav yo te ye, kijan esklav yo te gen tèt ansanm, kijan yo te gen inite, esklav sa yo pa t gen foli makiyaj. Gèlè se yon vrè ladan yo m ye mwen menm, paske m pa vle wè bagay sa. E sa pa vle di e bon l pa bon pou sa non, m jis ap eksplike w, Bondye kreye w a tout bonte w. Pa gen moun ki lèd. Kwè m si w vle. Ènemi an vle w panse w lèd. Jan Bondye kreye w la, aksepte w jan l ye a. Bondye gen yon plan pou ou, se pa bote fizik la k ap fè w fanm ou ye a, k ap fè w gason w ye a. Ou gen dwa se yon bo gason la, ou wè mwen m pa janm atire pa gason pou jis bote. Depi w nèg ou pa entèlijan, m pa ka konekte avè w isi, m pa bezwen w. Gen anpil nèg y ap mache gwo miskle, gwo bagay, yo san anyen nan tèt yo, pa gen nèg pi lèd pase yo pou mwen. Sa m vle di w, kenbe bote natirèl ou, sa Bondye ba ou a, sa ki plis a lenteryè w la. Fokis plis sou sa ki a lenteryè w la ke sa ki a leksteryè. Paske lakay bezwen w. Chak grenn Ayisyen k ap soufri ann Ayiti, se pwoblèm li ye pou lakay. Si, lè yon pèp avanse, lè yon pèp gen inite antre li, se pwoteksyon li ye pou pèp la. Men lè w wè ou se yon nasyon ki ap soufri, len ap manje lòt, len ap krache nan figi lòt, len ap manje detwi lakay, a, peyi a pa ka avanse. Se menm ekri dan labib, on nasyon ki retire pen nan bouch pitit li pou l bay chyen, on nasyon k ap vann pitit li, k ap fè, k ap bay pitit li nan sakrifis a Molèk, a Bal, a dyab. Nasyon sa, peyi a genyen pou l detwi, Bondye gen pou l detwi l. Eben, se sa k ap pase ann Ayiti. Ayiti se yon peyi san nou gen bon istwa, bon, nou osi gen yon movèz istwa. Se sa ki fè sakrifis Dayiti. Se yon peyi, chak Ayisyen, nou ta dwe sou jenou nou. Nou ta dwe sou jenou nou. Lè m vin konprann listwa Dayiti, m renmen listwa Dayiti, men yon lòt kote gen yon lòt istwa. Nou dwe priye pou Bondye kraze chèn nan. Gon chèn sa ansèt yo te siyen a dyab. Ou oblije mete jenou atè wi. Depi w gen san ayisyen nan ou frè m, w ap gen atak wi. Ou dwe met jenou atè pou kòmanse priye wi. Ou gen atak agoch adwat kounye a ou pral eseye di w pa ayisyen. Ou pa ka kache moun ou ye a. Se priye pou al debloke frè w ak sè w. Se sa m te gen pou m di w, Bondye beni w. Se sa m te gen.